Bonswa tout moun, bonswa, sa va depann de lè ke ou pral gade, bonjou, bonswa, sa va de lè ke ou pral gade videyo sa. Jodi a se 28 jiyè 2026, nou rankontre yon moun k ap viv avèk yon andikap e yo rele l Sen Solèy. Jodi a, jan ke n ap fè travay la atravè tout kote anndan depatman, anndan peyi a, E se nòmal pou nou pale avèk sitwayen sa ki nan katriyèm seksyon, nou wè ki mache sou jenou li, k ap viv avèk yon andikap. E zanmi nou, di nou kòman ou rele, e fè yon ti pale avèk nou non. Ou rele Se Solèy. E nou wè w ke w ap viv avèk yon andikap, e di nou depi kilè ke w ap viv avèk andikap sa? Fè yon ti pale pi fò. Depi kilè? Ou pa ka pale? Èske ou ka fè yon ti pale avèk nou depi kilè w ap viv avèk andikap sa? Nou wè ke ou pa mache, ou mache atè, e kòman lòt moun yo regade w, kòman w ap viv, kòman w ap viv menm? W ap viv byen? Èske ou jwenn asistans leta ki ede ou? Ou pa gen moun ki ede ou? W ap viv ak kiyès? Avèk frè ou. E depi kilè ou konsa? W ap fèt konsa? Ok. E konbyen tan ou gen la w ap viv, depi w ap viv konsa? Ou bliye ki laj. Men èske ou kapab raple nou laj ou? Laj la? Mwen nan 4 la lakay. Ah, ok. E ou pa konnen nan ki ane, ou pa sonje nan ki ane ke ou fèt. E yon mesaj pou moun ki ta renmen sipòte w, ki ta renmen, k ap gade w, ki ta renmen sipòte w. L ap viv avèk yon andikap, se nan Sen Viktò, katriyèm seksyon, komin Dèzabriko. E mesye sa rele Sen Solèy, e se te yon plezi pou nou te fè yon ti bat bouch avèk li, men malerezman, e ki pa tèlman yon moun ki ka pale vrèman. E m panse ke jan ke nou konn ap swiv pa rapò a entèvansyon ke nou konn ap fè sou rezo an, nou konn ap fè pa rapò a mikwo ke nou gen nan men nou. E yon moun ki ta, paske yo bezwen èd, moun sa yo sitou yo bezwen èd, yon moun ki ta gen bon kè, ki ta renmen ede li, ou kapab kontakte nou sou Makandal Info, YouTube ak Facebook lan. E se sa, ou kapab kite yon mesaj pou nou, e pou kapab ede li, paske nou wè ke l ap rale sou de men li epi de jenou li. Se konsa, e l ap viv, e malgre sitiyasyon ke l ap viv lan, men sitou li toujou ap sipòte e mizè, paske li pa ka travay, jan ke n ap swiv, madam, mesye, e l ap viv avèk yon andikap, se konsa, ou menm ki ta renmen sipòte li, ki ta renmen, se sa ke li pale avèk nou, sa ke li di nou, ou menm ki ap gade, ou santi ke ou kapab ede nou, ede li, se fè li ekri nou, kite yon mesaj pou nou sou Makandal Info, sou paj lan, kite yon mesaj pou nou, pou nou kapab ede li, petèt sove lavi li, kontinye sove vi li, paske jan ke l ap viv lan, yon sitiyasyon kritik, kote ke nou wè l ap rale, l ap oblije, malgre l pa ka mache, chak jou li oblije mache, rale sou de men l, pou li te kapab jwenn yon bagay pou li manje. Men si ke li jwenn yon posiblite, li kapab manje chak jou, lè sa l p ap chèche manje, li p ap chèche rale sou de jenou li, soti m te ka di Chen Jis pou rive Sen Viktò, se pa yon ti kras pakou, se long pakou, wòch, moso boutèy ke l ap andire yon pakèt moman difisil nan lavi li. M panse ke ou menm ki ta anvi ede li, ou kapab ekri nou, ekri nou, oubyen rele nou, pou w kapab ede e sove yon vi, ede kontinye viv lavi, paske se pa tout moun ki gen chans sa, e k ap viv ak yon andikap, ki gen kouraj pou rete ap viv avèk li.